Men mwen, sa se madanm mwen w ap gade devan machin nan la. Depi l devan machin mwen, l toujou ap souri. W ap gade la pakin nan, e la m konn pakin machin mwen, bagay sa yo. Gon fwa, m te gon elikoptè ki gon pwoblèm, m voye kouzen m nan, m di konsa, al pran elikoptè a sou machin nan mwen. Machin mwen yo fè tout bagay. Gen machin mwen yo ki konn pot avyon, tout bagay sa yo. Epi lè machin mwen kole, m gen bisiklèt pou m voye al dekole machin mwen. Epi m gen cha de gè tou. M gen cha de gè, tout machin mwen yo, yo sèvi yon bagay. Konprann? E m gen machin mwen yo, m di sou wout la, depi nou jwenn nèg yo, ba yo woulib. Met kòd dèyè a, kwoke yo, fi kou gason, se ba yo woulib. Demwazèl sa a, li menm ki te sou wout la, k t ap pase mizè, m di mesye, nou mèt ba yo woulib. Plezi m, se lè m rete dèyè chèz mwen pou m ap gade volan mwen k ap kondi, konprann? Machin mwen, depi w wè li nan pakin nan, m toujou mare l de fason pou moun pa twò ba li. Fyète m se ri lè mwen ba w kout machin mwen. Gen de kout volan m ba ou baz, krazis la, m voye kou mwen. Ou mèt wè m swe anndan machin.